Bon, Maes, mèsi pou konpliman yo. E paske ou di m yon better businessman, bon, m panse ke se pa yon sekrè pou pèsonn ke m gon bachelor in business administration e m ap travay sou master m, donk se pa de sa n ap pale jodi a la, se pa sa, se pa de sa n ap pale. N ap pale mizik. E kòm ou di, ou rive nan yon nivo w ap pale de kiyès ki pi bon, se pa sa pou di Maes. Ann fè yon ti fas a fas. Ann fè yon clash de look. M ap tann ou. Oubyen si w pa vle, man, ann fè yon battle of the producers, man. E ann pale de mizik ke nou fè, ann mete sa sou yon plato, ann fè mizik ke nou fè, man. Ou konprann? Nou p ap antre nan detay, gam pentatonik, oubyen gam heptatonik, oubyen akò sus 4, nou p ap pale, nou p ap pale de kisa kon akò onzyèm konpoze, nou pa la, diminye, ogmante, se pa la n ale. Ann nou fè yon ti fas a fas. Paske yo, mwen menm, Maes, lè m ap leve, m pa t wè papa m mache plenyen pou anyen. Sa mizik li te reponn mizik. M fèk plenyen, bay moun yo mizik, se mizik yo mande w, Maes. Bay moun yo hit! Se hit yo mande w, Maes. Ou di w pa gran frè m ankò, w ap toujou gran frè m. Ou konnen m renmen w anpil. Yo! Bay moun yo mizik, nou ba yo 17 la nan lari a la. 17 mizik tonbe, e n ap ret tann ou, Maes, n ap ret tann ou, bay moun yo mizik epi pawòl anpil fini. Mache plenyen tout kote a, p ap mennen n ankenn kote. Dayè nou menm Nu Look, nou pa viv sou lè lorye, nou pa rete sou sa n te fè. Oke? Se bay nou bay bagay lè moun yo mande nou bagay. Oke? Mezanmi, m bezwen 200 fanatik Nu Look pou fè videyo. M pa janm wè nou m plenyen konsa, nou m plenyen konsa. M bezwen 200 videyo fanatik Nu Look, m ap ret tann nou. Check! Kite m pran plezi m mezanmi.